Zantray mwen yo, sa k ap fèt? Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Bò kote pa m, mwen anfòm. E nou ka remake se nan travay mwen ye. N ap gade mwen swe, wè mwen swe nan travay aswè. Se premye esperyans mwen e li vrèman pa fasil. Li pa fasil. Se sa k fè yo di lavi a pa fasil, se vre. Si peyi nou te bon, se pa sa nou t ap fè. Nou tout t ap konn sa nou t ap fè. Nou t ap travay lajounen epi n al dòmi aswè, oke. Paske peyi nou pa bon, li pa ofri nou anyen. Imajine w, nan peyi nou, w ap jwenn anpil vòlè, kidnapin, moun ki p ap travay, sa w tande, se lòt bagay y ap fè. Ou wè sa m di nou an? Sa vle di, Ayiti, peyi nou pa bon, nou oblije fè l. Malgre peyi nou pa bon, nou menm n ap travay di pou nou ka fè yon seri de bagay, yo pa ka, yo pa ka reyisi, se vre. Nou menm nou p ap janm reyisi. Rezon, pou w fè yon bagay ann Ayiti, e w ap wè vòlè kase l, kidnapin vin pran w, sa w tande, e yo menm lakay ou yo antre, yo, anpil bagay, anpil bagay, a peyi nou pa bon, peyi nou pa bon, peyi nou pa bon. Men kisa, kisa pou nou fè pou peyi nou bon? Sèlman, se travay pou yo mete, wè sa m di w lan, se nou menm pou ki nou ta met tèt ansanm pou nou kreye yon mouvman, pou nou tout aprann yon bagay, pou nou tout fè yon bagay, men nan men, frè ede frè, sè ede sè, ou wè sa m di nou, sa m di nou an, jis lè sa peyi nou t ap mache, se menm jan ansanm avèk yon seri Espanish e lòt, yo gen tèt ansanm, ou wè sa m di w lan, yo aprann anpil bagay tou. Nou menm si nou te gen tèt ansanm, peyi nou t ap mache byen, n ap viv chen manje chen. Ebyen, kote m ap travay la la, se yon kote yo rele Meko, m ap travay nan airport, ok. Ebyen, sa k pase? Kote m ap travay la, e pa la, e li pa fasil pou yon moun ki pa gen yon kat de sekirite antre la. Il sifi ke mwen menm, mwen antre, yon lòt moun ap antre dèyè m, pòt la, pòt alam nan ap sone, ok? L ap sone, si ou pa gentan rele polis vini, y ap arete w. Ok? A, ebyen, m ap montre nou yon seri de ti machin nou konn wè nan televizyon, men kounya nou wè yo nan je klè. Nou wè yo fas a fas. Ebyen, men ti machin yo, menm sou li. N ap gade, n ap gade, men yo. Sa yo, nou konn ap gade yo nan televizyon, ebyen men yo, sa se la m ap travay. Ebyen, anndan Meko sa m ap travay la, se kote materyèl bagay pou yo mete sou avyon, pou moun vwayaje, malèt, n ap gade tout lòt bagay, moun yo ap voye. Mwen di nou mèsi tou a chak moun ki pral gade videyo sa, ki pral like, e k ap abòne tou, k ap pataje. Mwen di nou mèsi pou sa. M ap soti deyò. Wè, sa a se yon pòt otomatik. E depi m vini, li tou ouvri pou kont li. Wè, n ap gade tout anba. N ap gade, wè. M anba, m pa anlè kounye a, m anba. M nan dènye, m nan premye, gen premye, dezyèm, twazyèm, atè katriyèm, ok? M anba. Se kòmsi m te kapab di nou, mwen anba lakay, ok? Mwen anba lakay. Gade, n ap swiv. N ap gade. Ok? N ap gade. Sa se anba. Sa se kote machin gran nèg yo, milyonè yo kanpe. M ap montre nou pi byen. N ap gade. Sa se anndan, anba mwen desann kounya pou nou wè. Tout sa yo se kote pou malèt yo pase. Li just kanpe, wè sa m di w la. Tout sa yo se materyèl, ok. Sa, ebyen se la, e nou wè moun ap tcheke, ok. Nou wè moun yo ap tcheke. M panse n ap ka konprann. E n ap gade, n ap wè tou. Se pa manti, n ap wè a de grenn je nou. Pa gen 100 manti. Gade, gade. Sa se anba. Mwen te anlè nèt. Kounye a m desann pou nou wè. Ok. E yon moun ki potko abòne avèk chanèl la, pwofite abòne, like, pou nou ka jwenn bèl videyo ankò, ok. Gade materyèl yo, men materyèl yo. Sa se kote bagay yo pase. Se kote bagay yo pase. La vrèman bèl. Si yo pa pase la, pa gen anyen k ap pral sou avyon. Nenpòt sa ki anndan malèt, ki anndan yon bwat, e m panse aparèy la deja wè l, ok. N ap gade ti machin yo. Sa se sa k pote malèt yo. E menm ti machin sa yo k rale l. Sa se nan sa yo, gwo ekran, nan ekran sa yo pou yo gade ki sa ki anndan malèt la, konbyen l peze. Ou wè sa m di w lan? Se la n ap gade. E fòk nou ka tande anpil bri tou. Ba yo an mouvman. Se la malèt yo pase. Yo soti anlè. Gade, yo soti anlè epi yo tonbe sou sa. Pou yo pase, pou yo mezire. Pandan malèt yo ap pase, epi yo menm y ap kontwole l anndan ekran. Ok. M panse yon moun ki pa t konn sa, mwen montre nou jounen jodi an, n ap deja konnen. Nou pa bezwen moun di nou ankò, jis nou gade videyo a, abòne, pataje l, like. Ok. M ap montre nou, men yo, men yo. Anndan an gran anpil. Ok. Mwen nan anndan, mwen soti deyò kounye a pou m montre nou. N ap gade airport la. E m pral desann kounye a. N ap gade. Se la m pral desann. N ap gade. Ok. E m panse yon moun ki potko konn desann e mach eskalye asansè. M panse m pral montre nou tout. Sa se yon mach li ye. Ok. Sa rele metal. Ok. M ap desann pou nou wè. Ok. Men ni. Machin milyonè yo, gran nèg yo. Se kote yo kanpe. Ya. Ok. Sa a, si yon moun pa gen kat sa ki nan kou m nan, pa ka antre la. Ok. Fòk ou gen kat la pou antre la. Ok. Montre nou. Ok. Se yon reyèl plezi pou m te fè bout videyo sa a pou nou. E m panse n ap renmen l. E m panse n ap ban m love la kanmenm.